dènye gran sa. Depi ou menm. Anfòm. Sof ke ou menm ki te manke m sèlman. Ah, m santi sa wi. Bon, si nou pa te la, ki kote m ta pran ankò la? Ou menm ki ta wè, konnen se ou pou te di m pou m vin kote w pou m te vin. Ou pa t di m vin, mwen. Men apre sa, kòman w ye? Ou anfòm? Mwen anfòm, m ap jere. Yo, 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 kè cho sa k ap fèt? O, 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 sa k gen la, sa k gen la? Poze atis. A, m pa janm wè w menn, sa k gen? Bon, ou konnen ou lage menn, nou pa janm tande atis. Bon, ou konnen, poze menn. Sa k ap fèt, wap bouje? Sa e madanm ou? Ya, madanm mwen menn. Bagay nan men w wi. Men, e sa l ye, men m pa enkyè son, sa k pase? O, louko wi menn. Louko, louko, louko. M pa enkyè son, apa, m pa enkyè son menn. Louko nou fè setyèm ansanm nan lise a wi menn, nevyèm nan ansanm nan lise a menn. Nan lise a, nan ki lise, nan lise a, nan lise a? Nan lise Jofra a menn. An m pa. Louko te konn ap fonksyone avè l la, ou te gen plis lajan lekòl la wi menn. Ah, ok, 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 ok. Gade misye sonje m vre mesye. Sa k pase menn? Sa e ti madanm mwen la menn, yo m ap fè ti pale, ou konnen bagay yo menn. Ya menn. Kot machin nan menn? Ou konn machin nan? Ah monchè, m gentan konn machin sa lontan monchè. Men ou ka fonksyone. Ah monchè. Yo, ah, depi lè m pa t wè w la menn, se kote w te ye menn? Non, m te nan vil la, bon, m nan bagay yo. Ya menn, respè menn. Yo, m panse w t ap bliye m wi menn, sa k pase? Monchè, m pa ka bliye w monchè. M te konn ap boule kò m ansanm. Ah monchè, se mwen ki te bòs lekòl la menn, yo, sa m di w la. Men, w ap fonksyone la. Bon, ou konnen, lè m poze nan aktivite. M pa tande menm papa. M pa enkyè non menn, sa w konn bagay. Ou konnen yon bòs toujou rete yon bòs menn. Yon bòs toujou rete yon bòs baz. Men èske w sonje lè w te vòlè telefòn nan menn, yo te mennen w nan direksyon, yo te plen w a kalòt la menn? Oh shit! Oh shit! A pa pran nan grapyay. Ou pa sonje m toujou menn? Yo, èske w sonje lè w te pran bous elèv la menn, yo te fout ou kalòt nan tèt ou a menn? Sa e ka sa w te ye la? An palan de sa menn, èske w te vòlè menn? Pale m non.